Komisè, voye sekirite pou nou paske lari a kòmanse pa bon anba. Moun ki pa ka avè, ki vle machin, pase komisè, retire sou machin, pou bay timoun yo komisè. Travay la ka vle kòmanse ankò avè nou. Se kòmanse ede nou, ede nou. Ah. Avanse pa bon nan men. Bonjou, bonswa tout moun. Ou sou Radio Télé Érudition. Donk, jodi a se yon bagay espesyal. Talè a se te aksidan, men sa se yon bagay espesyal kote ke Izolan, prezidan ekip AFC a, tout moun konnen Izolan, bon bagay, pitit Akayè, nèg Koray tout tan. M pa konn se mitan oubyen Koray. Nèg Koray, mwen depi m konnen se nèg Koray. E sa se Izo, Izolan, men sa se Izolan, dirijan ekip AFC a, prezidan ekip AFC a. Anpil moun kòmanse ap di bravo pou w la, Izolan. E nou nan komisarya Akayè a, Polis Nasyonal Dayiti, komisarya de la Akayè, kote ke Izolan li menm li bay komisarya Akayè a 3 moto kòs Samurai 200 cc. Donk, ban m moutre nou moto yo. Aprè, toutalè, m pral fè yon ti antrevi avèk Izolan. Mwen menm, antanke medya, sa touche m. Sa touche m. E n gen yon kòmandan la tou ki vrèman apresye jès la. E tout polisye yo vrèman apresye jès la. E ke Izolan, Izolan, men sitwayen an, men sitwayen an, men sitwayen an. Izo kanpe bò moto yo. Kanpe bò moto yo. Paske sa se yon bagay espesyal li ye, monchè. Ok, pa gen pwoblèm kòmandan, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kòmandan. Gade, Izo vin, vin, pase nan, se nan mitan an la. Nan mitan, kòmandan ap kanpe la konsa. Ok, donk nou gen Izo la, e Izolan k avè nou. Mezanmi, m ap pede di Izo, mezanmi. Nou gen Izolan k avè nou. N ap pataje live la yon fason pou nou apresye, apresye sa ki bon. Mezanmi, apresye sa ki bon. Men m gen gwo kesyon pou Izolan toutalè. Bonswa Izolan. Bonswa Izolan. Oyè, oyè. Sa k gen la, ou sou Radio Télé Érudition. E talè Izolan. E nou wè ou debake nan komisarya Akayè avèk 3 moto kòs Samurai 3 200 cc. Monchè, e di m non Izolan, e poukisa w pran yon tèl inisyativ? Bon, avan tou, mwen, m ap salye w, m ap salye tout Achelwa, Achelwaz yo. E ou konnen mwen se nèg Akayè natif natal. Jodi a tou mwen menm, mwen plis Akayè ke Pòtoprens. E nou konnen pwoblèm ensekirite a, jan peyi a ye. E nou panse pou nou pase akonpaye komisarya a, pou nou wè kijan nou te ka fè yo plis asire de sekirite nan vil la. Anpil fwa, anpil moun ap kritike lapolis, yo di ki pa fè travay yo, men anpil fwa tou se mwayen yo pa genyen pou yo fè travay la. M panse sa se yon jès nou fè e nou ta renmen anpil lòt moun akonpaye menm jan nou fè avèk komisarya a, pou yo akonpaye komisarya yo nan zòn yo, m panse pou ka plis voye je sou vil yo. Jodi an la, e nou pase nan komisarya, se pa sèl sa nou fè, nou wè 3 moto, men an menm tan tou, nou prepare twalèt, douch, nou fèk fè yon twalèt, yon nouvo twalèt avèk tout douch, e pou polisye yo benyen nan komisarya, epi tou nou kabann, paske nou pa t renmen jan nou te wè polisye yo ap dòmi an, epi n achte kabann, matla, tout bagay pou komisarya, pou nou ankouraje polisye yo, pou yo ka plis voye je sou vil la nan nivo sekirite. Izolan, èske n kapab di sa se tòkèt la chay la dèyè? Èske Izolan gen lòt bagay nan tèt li pou komisarya a? Wi, nou gen plis bagay nan tèt nou pou komisarya a, nou gen plis bagay nan tèt nou tou pou Akayè, paske isi a se yon ti pla men, e n ap tou pwofite voye mesaj sa pou pitit Akayè k ap viv ladan l. Pa gade kisa k ap pase nan lòt vil ki pa nòmal pou nou eseye pwojte l nan vil pa nou. Paske sa ki pa nòmal tou, li p ap janm vin nòmal. Ou konprann? Se sa ki nòmal k ap rete nòmal e k ap kontinye nòmal. Kisa m vle di nan sans sa? Mwen vle di, n ap gade jan ensekirite ap kraze tout peyi Dayiti. E m panse la, Akayè se yon pla men tout moun konn li. Jodi a, se tout moun ki pou voye je sou lòt. Sa te vrèman fè mal lè yo te tire Ti Pilon, oke. E m sonje li te minwi, m jwenn mesaj la, yo di men yo nan wout, y ap antre a Ti Pilon Pòtoprens. Premye sa m fè, m mande men ki lopital y ap vin avè l, yo te di Bèname. M tou stat machin mwen a minwi an, m al tann Ti Pilon nan Bèname, paske timoun lakay yo vin avè l, yo pa t gen tan panse yo te vin a kòb, e tèt yo cho, ban m ale pou m al bay sèvis pa m. E lè m rive nan Bèname, Pilon pa gen tan rive nan Bèname, yo gentan al nan lòt lopital avè l. Bondye gran, misye pa pi mal, li pa mouri, li la, men sa te vrèman fè mal. Se pou sa m di, fòk nou travay avèk lapolis, avèk moun nan kominote a, sou kesyon sekirite, pou tout moun voye je sou lòt, pou nou pa gen lòt viktim nan kominote a ankò. Men Izo, kesyon m ap poze w ki en pti pe dwòl lan, èske toujou gen moun ki di, ou konnen depi w ap fè sosyal nan peyi Dayiti, ou gentan santi kesyon an, depi w ap fè sosyal nan peyi Dayiti, yo toujou di w paske w gen entansyon politik, ou vle vin kandida. Èske Izolan pa gen entansyon sa a? Bon, mwen menm m pa gen entansyon sa, m toujou di l e m ap redi l ankò. Mwen menm, m se pitit Akayè, m se yon atis, e Bondye beni m, ou konprann sa m vle di w la. E m panse se paske mwen menm, m ede moun tou ki fè m jwenn an retou. Mwen plis konvèti tèt mwen yon ajan de devlopman pou komin Akayè. Paske m panse si m ta yon kandida, se pa tankou m pa nan politik, m pa vrèman plase pou yon lidè, tankou m ka di m pral poze kandida kòm yon lidè, ki pral pran pòs. Men nan politik, wi m nan politik. M ka travay avèk yon majistra, m ka travay yon depite, m ka travay yon senatè, m ka travay yon prezidan. Pou m ka pote mesaj, men sa k pa gen bò lakay mwen, pou m wè kisa nou ka fè pou sa vin bò lakay mwen. Se pou sa m toujou di moun yo, mwen menm Izolan, m se yon ajan de devlopman, e m se yon pitit malere, malerèz, m konnen kisa mizè vle di, m konprann kisa soufrans vle di. Bondye beni m, epi m ap fè ba li yon retou. Wi, ou di ou pa nan afè Izolan pap pote l kandida pou okenn pòs e pou Akayè. Sèlman w ap akonpanye yon. Leta, m ap akonpanye Leta, m ap akonpanye yon kandida epi pou nou fè travay la. Men Izo, m sot poze w kesyon, m sot di w konsa, èske w pa gen lòt bagay an pèspektiv pou komisarya? Wi, nou gen lòt bagay n ap eseye gade kijan nou ka fè, paske nòmalman, talè nou pral fè yon antre nan komisarya pou nou vizite. Jan m sot di an, mwen menm mwen kòmanse, m konnen gen anpil moun nan Akayè ki ka fè sa n ap fè a. E jodi a, n ap gade la komisarya vire la pou wè se sèl pikòp sa a mesye yo genyen ki pa menm fin bon menm. Èske w panse yon grenn pikòp konsa ka fè travay pou tout kominote a nan Akayè, pou tout moun k ap viv nan Akayè? M panse mwen menm nou ka kontribye a lòt moun ki jan nou wè, nou ka bay komisarya lòt pikòp, ou konprann, ankouraje yo, ba yo materyèl pou yo travay. Lè sa, si travay la pa fèt, n a leve kanpe. Men nan moman, yo bezwen materyèl pou yo travay. Paske si moun nan ap mal dòmi, li p ap byen travay nan demen. Si moun nan ap mal manje, li p ap byen travay nan demen. Ou konprann sa m vle di w lan? Jodi a, nou menm, n ap gade kòman nou ka akonpanye komisarya pou nou wè kijan nou ka jwenn pi bon sèvis nan komin Akayè. E Izo, kòman ekip AFC a ye? Bon, ekip AFC a anfòm, n ap repran teren lendi si Dye vle. Ou konnen nou prale nan Konkakaf. So nou gen gwoup Akayè sipòtè nan dyaspora, tout moun. So nou pral konekte pou nou wè kisa nou ka fè yon pi bon figi nan Konkakaf la ane sa. Men nou pa fè rekritman nan ekip la? Wi, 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 wi. Nou gen nouvo coach nou ki se ansyen antrenè Baltimore e ki pral fè pati de tèt ekip lan. Nou gen kapitèn nou Onésias ki pral travay ansanm avèk coach lan. Apre sa, nou gen anpil nouvo jwè tou k ap vini nan ekip la ki konfime deja. Men kòman w wè moun yo kolabore? Kolabore pou moun? Non, m ap pale w de moun kòmsi fan yo, moun ki renmen ekip lan. Non, ou konnen yo toujou bezwen ekip la lanse anvan, apre sa tout moun ap vin jwenn nou. Apre sa tout moun ap vin jwenn nou. Wi. Donk sa vle di w santi la ou nan preparasyon la pou Konkakaf? Wi, nou nan preparasyon pou Konkakaf. N ap mande tout moun Akayè nèt fòk nou leve kanpe dèyè ekip la, paske san yo nou gen dwa gen volonte a, men gen anpil bagay ki p ap ka fèt si moun Akayè pa kanpe dèyè ekip la, ekonomikman, fizikman. Ekonomikman e fizikman. Izo, sa se moto yo. Sa se moto yo, sa se moto yo. Nou ap mande tout moun Akayè, se pa sa yo ka patisipe ladan l, ou konprann sa m vle di w lan, se pou yo patisipe ladan l. Se la pou nou kòmanse tèt ansanm nan viv ansanm, paske nou sot pwouve lè nou sot fete fèt nou an la 200 zan Akayè a, fòk nou kontinye l, ou konprann? Se pou nou, jan m di nou, bay komisarya a sipò nou, epi pou travay la fèt. Moto sa yo Izo, se nan fon Izo oubyen ou pa gen moun ki akonpanye w? Bon, moto sa yo se nou menm, se yon ekip nou genyen, mwen menm avèk ekip mwen, epi nou te chwazi pou nou fè travay sa. Pou nou fè travay la. Kòmandan, ou konnen ou konn pale, fò w di yon mo. A ki santiman w ap viv evènman sa? E prezante w dabò, ki moun ou ye, ki wòl ou nan komisarya? Se responsab adjwen komisarya. komisarya Akayè a, Bruno Sanecker. E nou pa gen mo ase pou nou apresye jès kado ke Izolan fè avèk komisarya Akayè a. M kapab di se yon sipò l pote pou popilasyon Akayè. Nou pa gen mo pou nou di mèsi. E nou rete kwè materyèl sa yo nou pral itilize yo a bon esyan pou sèvi popilasyon an. L ap fasilite travay polisye sitou nan sèvis sikilasyon yo. E n ap kontinye kolabore pou nou kapab pi efikas atravè sèvis n ap bay popilasyon an. Yon fwa ankò, nou di Izo, nan non Lapolis Nasyonal Dayiti, nan non direksyon depatmantal la, e nan non responsab la prensipalman, komisè Richard, e nan non tout polisye yo, n ap di ke nou apresye sa. E nou garanti w se byen komin nan yo ye, y ap itilize pou sèvis komin nan. Donk nou envite tout moun, yon moun ki pa gen mwayen fizik pou pote bay komisarya, pote enfòmasyon. An nou pote enfòmasyon, nou pataje enfòmasyon. An nou mete men ansanm pou nou kapab gade sekirite ke nou vle bay Akayè. Donk nou bezwen tout moun, se yon pakej li ye, tout moun ann mete men ansanm nan pat la pou nou kapab kenbe Ayiti jan l ye a, pou nou kapab fè efò pou sekirite nou kapab tay. E nou rete kwè n ap vanse, n ap fè tout sa nou konnen jan nou di, sa nou resevwa yo pou yo rete o sèvis de popilasyon. De popilasyon. E gen yon moun ki di m poze yon kesyon. E Izolan, ou pa panse ke Akayè ta merite yon ponpye? Paske w fè l deja? Wi, non, nou ap travay sou sa. Kòmsi moun nan te konnen n t ap travay sou sa. E n ap travay sou kesyon pa ponpye a. E an reyalite, n ap travay sou kesyon ponpye a, n t ap fè, nou bezwen yon kote pou fè yon estasyon e ki pou sèvi ni Kabarè, ni Akayè. E ki ka kouri rive Mori tou, Senmak tou, men nou t ap gade ang lan ki kote pou nou ta mete l. Nou gen pou nou travay avèk lameri pou ta ba nou plas la kote pou nou mete kamyon ponpye. Kamyon ponpye. An nou monte non. Izo te di n ap vizite. Sa se moto yo. Moto kòs. Talè Izo. Talè sa se e mak la se Samouray pa vre? Se Samouray. Mak la se Samouray. Moto Samouray. E 200. 200 cc. Donk se sa e 3 moto. 3 moto. An nou monte Izo. N ap monte. Bon, sa e nou k ap di m, mesye, nan e vizit n ap fè m vizite, men nou k ap di m sa k fèt. Pataje mezanmi, pataje live la. Sinon, an, sa se kabann yo. Wi, yo fèk vini, yo poko ranje yo. Yo poko ranje yo. Ok, m ka rantre? Ou ka rantre. Ok. Sa se kabann yo, kabann pou polisye yo. Oh, c'est à féliciter, c'est à féliciter. Oh, waw, waw, waw. Kabann pou polisye yo. Tou nèf, wi. Sa e sachè, wi, tou nèf. Wi. Ya bay dezyèm men non, tou nèf. Talè, e, kote Izo? Izolan, matla, matla oubyen kabann nan konplè konsa? E kabann nan, gen kabann nan konplè, konsa, gen, sa e kabann nan konplè, wi kabann nan konplè, gen lòt kote. Gen lòt kote toujou? 16 matla, 8 kabann. 16 matla? 8 kabann, 16 matla, 8 kabann, an nou soti non. Sa se yon premye chanm, pa vre? Nou pa byen pran tout lòt chanm yo. Non, nou pa byen, ok, nou pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre sa, ki lòt travay ankò, kòmandan? Nou fè sa prese prese. Oh, waw, se. Nan 2 jou nou fè sa. Nan 2 jou? Nan 2 jou. Nan 2 jou. Nan 2 jou nou fè sa. Twalèt yo repare, se vrèman. Pa leve, pa leve, pa leve. Pa leve non patron. Yo pwòp. Nan 2 jou, e yo fè sa yo. Pataje mezanmi, pataje. Si nou apresye sa k ap fèt la. Si nou renmen Akayè vre, n apresye travay Izolan, prezidan ekip AFC a. Gen anpil moun nan Akayè, jan m di w lan, ki ka pote sipò nan sa tou. Nou menm nou kòmanse l, men nou konnen paske la komisarya a gen anpil pwoblèm. E jan m t ap di talè a, ou bezwen sekirite, fò w akonpanye moun ki ap ba w sekirite a pou ka gen sekirite. Men si nou rete konsa, nou pa okipe yo, m panse yon bagay ki p ap mache. Ann ale, ann ale, mennen m, mennen m, mesye, nou k ap mennen m. Fini? Fini? Ok. Donk, m panse sa, m panse n ap tounen, n ap tounen, ban m tounen nan moto a. Pase moto a. Koze Izo. Zoom out. Zoom out. Zoom out, ok. Ok. Koze Izo. Banm di w, ou poze Izo tout bon kesyon, ou pa ka pyeje Izo. M pa pyeje l, m pa pyeje l. M pa pyeje l. M pa pyeje l. Donk m panse ke nou fini. Wi, nou fini. Nou fini. Nòmalman nou fini. Paske Izo ap gen pou l retounen ankò. Ap retounen ankò, ok. Paske m konnen pwochèn fwa Izo gen pwoblèm. Ki lòt, ki lòt? Sa nou pral fè la, nou pral eseye fè yon kwizin la. Yon kwizin pou polisye? Wi, pou polisye. Sa vle di n ap gen moun espesyal ki pou fè manje? Wi, n ap travay sou sa. Ok. Ok, mèsi anpil. Ann tounen nan moto yo. Ann tounen nan moto yo. Défenseur ivoirien Wilfred Singo, ki fèt le 25 décembre 2000, ki fèt ki fòme nan Torino, se li menm ki Men moto yo. Men moto yo. Samouraï e 200 cc, nou wè li, 3 bèl moto, 3 moto tou nèf. E yo gen kote ekipman yo. Ala kas yo, men. Men pa moutre m yo, mesye. Sa n ap fè la, mesye? Ala kas yo. Non, m pa pran yo byen, monchè, Izo. Pa eseye k ap fèt la, monchè. M pa fè 20 minit. Ou pa fè 20 minit pou vini? Pou rive la? 2, 3, 3. Sa e jenouye? Sa sa? Jenouye avèk. Ok. Kote kas yo, mesye? Pataje, mezanmi, pataje, pataje, mezanmi, pataje. Oh, bagay, bagay serye k ap fèt la, mezanmi, pataje. Lè bagay serye, mezanmi, fò n pataje l. M pa t menm te bezwen di okenn moun pataje pou wè bagay serye k ap fèt. Se Izolan, prezidan ekip AFC a. Hein? Mete, mete sou moto a, mesye. Ou konprann? 3 moto samouray 200 cc ki ka koupe mòn, pa vre? Konprann? Ki va koupe mòn. Hein? Izolan, prezidan ekip AFC a ki bay komisarya Akayè a 3 bèl moto. 3 bèl moto samouray 200 cc. La la, nou wè li? Bagay nòmal. E tou nèf. Fèt sot nan mezon. Yon fason pou akonpanye polisye yo nan travay la. Nou wè li? Mezanmi pataje, pataje, mezanmi pataje, pataje. Pataje, mezanmi pataje. Polisye yo bezwen akonpanyeman. Lama Nelson, bon bagay. Neve m, sa k ap fèt? Polisye yo bezwen akonpanyeman, mezanmi. Hein? Yo bezwen akonpanyeman. Jan Izolan sot di an, yon sèl machin sa a. Sèl machin sa a ki pa menm anfòm. Sèl machin sa a ki pa menm anfòm. Wala, ki pa menm anfòm, ki genyen pou polisye yo. Epi, li. Ok. Ah, ok, bon, sa se. E yon rektifikasyon, sa e machin Cimo l pa pou komisarya. Nou wè li, sa e machin Cimo ki pa pou komisarya. Sa e machin Cimo ki pa pou komisarya. Sa e komisarya a bezwen se machin sa yo avèk pikòp. On pikòp, on pikòp nou bezwen. Mwen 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 on pikòp. Pikòp la m pa konprann li menm Izo. Pikòp la. Hein? Pikòp la gen zona menm. Se vre menm. Izo ap fè m ri. Non, li pa bon vre. Fòk nou chanje l pou moun yo menm. Sa vle di fòk nou akonpanye yo. Fò m di moun, fò m di moun yo sa byen tou. Nou menm ki vin fè travay sa, nou pa gen pyès pwoblèm ak pyès moun nan komin Akayè. Sof ke nou vin ranfòse sekirite a. Paske se la nou ye, ou konprann sa m vle di w la. Nòmalman, si gon bagay ki pou rive, se fòs legal la k pou vini. Ou konprann? Nou oblije akonpanye yo. Epi nou mete plis estrikti ansanm, ansanm avè yo pou nou ka, pou tout moun ka alèz. Gen anpil dyaspora ki kite peyi a depi byen lontan, yo pè vini. E fò m di moun yo tou, Akayè pa Pòtoprens. Te gen yon moun panse sa k ap pase Pòtoprens la, l ap pase nan Akayè. So n ap mete tout moun alèz ladan l. Yeah. Wi, bon, nou bliye sa tou, nou ranje jeneratris la, tout bagay nèt, te gen pwoblèm kouran, nou mete gaz, nou jere tout bagay, nou kòrèk avè yo. Men kesyon lan, anpoul mwen manke anpoul tou Izo. Nan komisarya a? Yo genyen. Yo genyen? Sa vle di komisarya pral klere la? Klere. Ok. Non, se yon pwoblèm li ye paske lè w pase la pou wè yon komisarya pa ka gen bon ekleraj. Bon, jan m di w, konnen nou pa ka fè tout bagay. Pou kont nou. Nou vle lòt moun Akayè ki wè sa nou fè a, yo ka vini tou, yo fè yon lòt bagay. Prezidan, ou vle m di w yon bagay? Yon sèl moun ka bay yon pikòp wi. Pafwa e volonte ki dwa pa gen. Yon sèl moun ka bay yon pikòp. Se vre, se vre, se vre. Ya, gen moun konnen ki Akayè ki gen mwayen. Ki ka ba yon pikòp. Non, paske kounye a, lè yo bay li, jan m di w lan, Yo pral bezwen wè travay k ap fèt la. Kounye a ou pa ka kritike polisye yo paske pa gen materyèl pou yo fè travay la. So nou konnen ki Leta. Se dwa Leta pou ta fè l, Leta nou an fèb. Nou pa ka gade sou Leta nou. Jodi a si n ap pale de Leta an jeneral, nou se Leta. So nou oblije akonpanye lapolis nan zòn pa nou pou nou jere afè sekirite a pou tout moun ka viv byen. Ya, m panse kesyon kwizin nou di an vrèman enpòtan. Yon pla cho pou polisye yo. Non, sa pa anyen, sa pa anyen. Nou pral travay, jan m di la, n ap travay sou li pou nou wè kijan nou ka fè l. Epi lòt moun ki nan dyaspora yo tou ki ta vle fè yon bagay, yo gen dwa antre an kontak ansanm avè nou pou nou fè sa n ap fè yo. An, sa vle di nenpòt dyaspora ki ta vle antre an kontak? Wi. Kòman n ap fè sa? Kòman y ap fè sa, Izo? Yo konnen jan pou yo antre an kontak avè nou. Ou konprann sa m vle di w la? Tout moun konnen ki bò y ap jwenn nou. Ou konprann? E m panse si moun nan vle fè yon jès, li vle fè yon bagay, li ka fè l. Sa vle di ou menm ou kòmanse l, w ap tann lòt moun ki pou vini pou mete men nan pat la? Nou sot wè komisarya a la, gen pwoblèm nan komisarya, gen anpil bagay ki ka fèt. Ok. So, si tout moun mete ansanm, plis bagay ap fèt. Mèsi anpil, Izo. Mèsi. Mèsi anpil. Donk, Izo, m panse ke w p ap rete anpil. Donk, ou pral ale. Non, mwen fini. Ok, Izo fini. Izo, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Izo, vin pale w. Non, mwen menm, se pa mwen menm. Ba nou pik, ba nou pik. Ba nou pik, ba nou pik, ba nou pik. Men nonm nan. Men nonm nan, men Izo. Sa se Senbo, Radio Télé Érudition, men Izo. Izo, respè. Respè blòdè, bon bagay man, m respekte w man, m respekte w, bon bagay. Bon bagay. Konprann? Ya, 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 bon bagay, bon bagay. Met respè devan non atis la, mete limyè sou Izo. Non de sak bon mezanmi fò n ankouraje l. Fò n ankouraje sak bon. Mete limyè sou Izolan. Mete limyè sou Izolan, mete mete respè devan Izolan. Oh yeah, mete respè devan Izo. Mete respè, mete respè devan Izo. Anpil love pou Izo. Izolan toutan. Bon bagay, sa m apresye sa mwen menm. M apresye la, men moto yo. Men moto yo. Men ni mezanmi, men ni men moto yo. Nou wè? 3 bèl kòs. Hein, a tout ekipman la, konprann? Jenouyè, men yo. Nou wè li, kas. Moto ka koupe mòn nan byen. Konprann, tout polisye kontan. Konprann, sa k fèt la. Bèl travay. Lucia Magdali Labranche Dubois bon bagay, bon bagay. Mezanmi m pap ka bay tout moun love la non mezanmi. Hein, se Radio Télé Érudition, Izolan, Akayè. Se pou Akayè n ap travay nou menm. Men ni, men ni, men ni. Mete, mete, mete limyè, mete limyè sou atis la. Mete limyè sou atis la. Men, men ni, mete limyè sou li. Mete limyè sou li. Vwala, men pa gen pwoblèm. Mete limyè sou li. Ba l respè l. Mwen panse gen lòt moun Akayè ki pral kontribye nan travay sa yo tou. Mwen tout moun ki nan dyaspora. Ok, mèsi. Ok, dakò. Sa se bon afè. Bon, mwen m pa konn konbyen yo vann Ayiti, m pa konnen. M pa konnen. Izolan gen dwa pa an mezi tou l bay pri a tou. Gon moun ki mande konbyen yo vann Ayiti, m pa konnen. Pri a pa enpòtan. Pri a pa enpòtan. Izo ale Izo. Bon bagay, bon bagay, respè. Enben nou pral koupe l la. Nou pral koupe l. Pandan ou pran twalèt la men ou pa pran. Non, li pa t di sa, li pa t di sa. Bon, e n ap mete fen. Komisarya bezwen yon pikòp, ou menm ki nan dyaspora ou ta vle fè yon don a komisarya, bezwen yon pikòp pou yo travay. E Izolan sot di ke pikòp la gen zona. Pikòp la gen zona mezanmi nou wè l pa bon vre. Li pa bon. E yè m ap gade pikòp la m wè l ap mal mache. L ap mal mache. Bezwen pikòp. Yo bezwen plis akonpanyman. Ebyen se te Pierre Fenel Simbeau, e DG de la Radio Télé Érudition ki t ap ki te akonpanye nou, ki t ap moutre nou 3 bèl moto Kòs Samouray 200 cc ke Izolan e prezidan ekip AFC a bay bay komisarya Akayè. An nou akonpanye yo mezanmi, an nou fè travay la yon fason pou nou kapab ede komisarya a pou sekirite a kapab ranfòse nan komin Akayè. Mèsi a tout moun ki t ap swiv Radio Télé Érudition. Moman an rive pou m di nou babay. N ap wè yon lòt lè, se pita oubyen demen. Bye bye, au revoir tout le monde.